Salut tout moun! Mwen espere ke nou tout byen. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 10 wout ki pi danje nan mond lan. Wout sa yo danje anpil. Anplis, se prèske chak jou machin ap fè aksidan sou wout sa yo. E wout sa yo ap vrèman enpòtan pou ta konnen. Avan nou kòmanse videyo a, bay videyo a yon like e abòne pou w ka fè pati kominote nou an e pou w ka resevwa tout videyo nou pibliye yo. Si ou fin fè sa, ann antre nan videyo a. Nimewo 1, Route des Yungas. Wout dè Yungas se yon wout ki vrèman danje, ki sitiye an Bolivi. E sa k fè li danje, se paske li sitiye nan yon flèch mòn, e li gen yon wotè 3600 mèt. Anfèt, wout sa prèske pa fèt pou machin. Se sèl bekàn ki kapab aksede sou wout sa. Se prèske chak ane 200 a 300 moun ap mouri sou wout la. Ou vle yon prèv? Ebyen se bis sa ki fè yon semèn ap pase sou wout la arive fè yon aksidan mòtèl. E aksidan sa vin fè ke tout moun yo pè wout la. E jan ke ou ka wè nan videyo a, w ap wè yon kwa arebò wout la. E yo mete kwa sa, yon fason pou ka raple tout moun ki pase sou wout sa ki pèdi lavi yo trè mal. Prensipalman, an Bolivi tout sikilasyon yo fèt adwat. Men nan wout Yungas la, tout sikilasyon yo fèt agoch. E yon fason ke pou chofè a ka wè distans ki gen nan wout la ak falèz la. Nimewo 2, Zoji La. Zoji La se yon wout ki sitiye nan peyi End. E lè ou sou wout sa, w ap wè anpil bèl peyizaj manifik. Ebyen fòk ou fè anpil atansyon. E wout sa vrèman danje paske li grenpe tout mòn nan rive anlè nèt. Wotè wout sa se 3528 mèt. E jan ke ou wè wout sa, li se wout ki enpratikab nan moman livè akoz de nèj yo k ap tonbe anpil. Annefè, leta te deside met yon tinèl ki pou ka fè tout longè wout la, pou ke nèj yo pa ka tonbe sou wout sa pou l bay pwoblèm. E anplis, yo dwe ret pridan sou wout sa, paske twa ka nan wout la sitiye nan mòn sèlman. Nimewo 3, Tinèl de Guoliang. Si w nan peyi Chin, Tinèl de Guoliang se youn nan wout ki pi danje nan mond lan. E lè ou nan wout sa, li difisil pou de machin kwaze ak lòt. E wout sa gen yon tinèl ladann ki pwobableman konpare ak wout Yungas la ki sitiye an Bolivi an. E wout sa, se yon wout ki enpratikab nan moman lapli, akoz de tè a ki pral glise ki pral fè machin yo fè aksidan. Nimewo 4, Guoliang. Guoliang se yon wout ki sitiye nan yon vilaj. E avan yo te konstwi wout sa, pou w t ale nan vilaj sa, ou te oblije moute e desann plizyè eskalye ki te vrèman rèd, paske yo te fèt an montay. Enben se poutèt sa menm abitan yo te deside kreye wout sa pou yo ka fè sikilasyon an pi byen. Ann swiv imaj yo pou w ka wè fason abitan yo te kreye wout sa. Nimewo 5, Kòl Karakoles. Kòl Karakoles se yon wout ki relye ant Santiago e Ajantin. E wotè wout sa se 3200 mèt. E pou w ka ale nan wout sa, w ap pran anpil kout volan. San okenn dout, wout sa gen 29 koub ladann. E koub sa yo fèt tankou epeng. Anplis, lè w ap fè vwayaj nan wout sa, ou dwe rete kalm. E wout sa plis pratike an ete, paske nan moman livè, l ap vrèman mal akoz de nèj yo k ap tonbe sou li a. E wout sa gen anpil koub ki vrèman rèd ladann. Se sa k fè yo karakterize l kòm wout ki pi difisil nan mond lan. Nimewo 6, Khardung La. Khardung La se yon wout ki sitiye nan Ladakh, nan peyi End. E li sitiye nan tèt mòn Limalaya, e li gen yon wotè 5602 mèt. E yo konsidere l kòm yon wout ki pi difisil nan mond lan. Anplis, pou fè wout sa, fòk ou asire ke w machin ki nan men w lan anfòm. Paske nenpòt ti erè teknik ou fè sou wout sa, li kapab rann ou pèdi lavi w. Nimewo 7, La 2 915. Si yon jou ou nan peyi Risi, m konseye w pran tout wout, sof la 2 915. E wout sa te arive konstwi pa de sòlda Risi. E jan ke ou ka wè nan videyo a, se yon wout ki vrèman danje. Anplis, wout sa gen 29 koub ki fèt tankou epeng. E si ou se yon moun ki neglije, wout sa pa fèt pou ou. Paske koub li genyen yo vrèman rèd. Ebyen se poutèt sa pyès moun pa gen konfyans nan wout sa. E nan moman lapli, wout sa vrèman danje. Pafwa tan an konn mare yon sèl kou epi lapli tonbe. Li mande lè ou sou wout sa pou pa panse ak bagay sa yo pou pa vin triste. Imajine nou si se wout sa ou t ap fè chak jou pou al travay. Nimewo 8, Dalton Highway. Dalton Highway se yon wout ki pi izole nan mond lan. E wout sa sitiye nan peyi Alaska. E si yon jou ou pase sou wout sa, w ap sezi pou fason ke vilaj yo ye. 3 sou 666 kilomèt. E si ou ta di ou pral nan yon otèl, w ap prèske fè jounen an ap kouri mache. E jan ke nou kapab konstate l, n ap wè wout sa posede egalman chif dyab la, ki kapab menm fè w kesyone tèt ou. Anplis, wout sa se yon wout moun pa ka fin eksplike. Toujou gen anpil gravye sou wout sa, tandiske lè lapli tonbe, machin pase sou li, li transfòme an labou. E moun yo pa pè paske se 160 pwa lou ki pase sou wout sa pa jou. Yo santi yo vrèman asire. E mwen konseye w pa sòti pa deyò wout la paske se pa machin ou pral wè. Nimewo 9, Karakoram. Karakoram se yon wout ki konstwi pa lame pakistanèz e li gen yon wotè anviwon 4000 mèt. E li se yon wout ki pi danje nan mond lan. Anplis, wout sa fèt nan yon ekip wòch, dot tèm, machin yo nèke pase ant wòch la e wout la. E nan wout sa, li difisil pou de machin kwaze. Anfèt, yo konsidere wout sa kòm yon atraksyon touristik. Nimewo 10, Djikol Stairview. Wout sa gen yon wotè 2756 mèt. Men nan tout wout yo, se li ki an dezyèm. Sa k pi dwòl nan wout sa, se nonb de koub w ap fè yo. E fòk ou gen sanfwa pou w ale nan wout sa. E li gen yon bèl peyizàn manifik ki kapab fè w stope pou gade peyizàn yo. Ou te renmen videyo a, ba l yon like, pataje videyo a bay tout zanmi w, abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou w ka fè pati kominote nou an. Mèsi paske w gad videyo a. A la pwochèn.